Gadon peyi mesye. Yon timoun mande yon chiko, e mawon ou vini mawon, ou pa ka ba li. Ayiti! Peyi sa dwòl papa. M pa wè kilè pou m sot nan peyi sa. Yo kolòn, sa k gen la? Pase bro. Gen la de. M pèdi kontwòl wi, sa k pase? Ah, e mawon m vin mawon la. Ah, pwoblèm peyi a papa. Tèt chaje men. Sa k gen men? Ki madanm ye men? Ah, madanm nan pa vin. Ah, ou wè m vin di sa baz. Mawon m ap mawon la. Poukisa mawon sa? Timoun nan k mande m yon chiko men. M pa gen kòb la m ba li. Se mawon. Oh, poutèt sa ou mawon men kot timoun nan menm? Bon, bon bagay, bon bagay kòb. Se yon pwoblèm. Si m te gen lajan, m panse m te ka jere yon ti kòb pou achte chiko a pou ba timoun nan. Yon pwoblèm wi papa. Peyi sa vrèman dwòl menn. Se ti dekouraje. Oh, sa k gen la bi? Gen menm. Poze, mesye. Mesye, ou fè m konnen e metòd mwen, mesye, sa k gen menm. Depi lè m ap vini, m tande n ap pale, sa fasil. Ah, yon pwoblèm peyi menm, bagay menm. Se pwoblèm grangou epi gen yon pakèt moun. Ti mesye lage nan lari a ap ba moun levanjil menn. Wè, m sot kontre yon lòt patnè la, l ap ban m levanjil, m pa menm dakò menm, m menm kouri dèyè l menm. Pwoblèm peyi, manje ou pa ka manje, ou pral pran levanjil nan men moun. Sa yo dwòl vre wi menn. Grangou ap touye moun, y ap preche moun levanjil. Ki bò sa? Ki bò sa? Nenpòt ti jèn nou ta kontre baz, nou p ap pran sa nan men. Granmoun, ti jèn, bwa kale. Sa ka pote moun fwa menm nan figi la. Mwen premye moun k ap plede zòzò nan blòk la la. N ap tann li, n ap voye l anlè. N ap tann misye monchè. Wi Bondye, wi Bondye, se sèl ou menm ki gran. Nou pa gen lòt ankò apre ou menm. Men absans ou fè anpil enpak sou peyi Ayiti Bondye. Jodi a, ou voye m kòm misyon pou m al preche pèp ou a pou yo repanti. Men jodi a, m deside ale. Twòp san koule nan peyi sa. Twòp moun mouri, grangou, lamizè, pwoblèm ensekirite. Oh! Bondye! M santi m pa kapab, m abouti. Malgre sa yo pap pran konsyans. Men, m pral bay pawòl ou a. Nenpòt kote ou voye m prale. Jodi a, nenpòt kote ou voye m prale, m prè pou m mouri pou Ayiti delivre. Wi, mwen kwè sa. E l ap delivre kanmenm. L ap delivre kanmenm. Avèk zam sa, m pa bezwen anyen ankò. Avèk pwisans, m pa bezwen anyen ankò. Paske w gran. Repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Repentez-vous, repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Bonswa frè m yo. Kòman nou ye? Nou la, nou la, baz, sa k gen? N anfòm? Ah, nou la. Èske n anfòm nan Jezi? A ki Jezi sa bòdè? Grangou moun grangou. Mesye, a pa n ap pale avèk yo, yo byen pase sa n ap di nan wi. Misye Se pa menm ou menm nan ou menm? Wi, menm mwen, sa k gen? Lòt jou m ap ba w lapawòl la frè m. Frè m, kisa? Mesye, pa gad sou misye tande, pa gad sou misye. Kisa m ap di nou mesye? Pran lavi nou oserye mesye. Poukisa? Men lavi nou gentan serye bò. Lavi nou gentan serye bòdè. Kounye a la e grangou nou grangou menm. Pa menm gen manje, men èske manje pot pou nou? Sa ka bay plis ke manje. Manje. Ebyen ban nou, ban nou non men. Ban nou manje a. M ap ban nou manje. Wi, ban nou, mete nan men nou. Nou pran manje, nou priye pou nou. Bòdè, ou fè bagay, mesye. Sa pa yon manje. Lè peyi a te fasil konsa pou priye pou nou epi Mesye, vi pi enpòtan ke manje a, mesye. Lavi pi enpòtan ke manje a, mesye. Mesye, pa bezwen kòb, non, mesye. Gon lè kòb n ap bezwen pou n bezwen. Sa k rele Letènèl dèzame a, mesye. Kòb ki bò? Wè kòb tout nou ap kòde la, baz. Nan moman nou ye la Ayiti la, se pwoblèm kòb nou genyen avèk pwoblèm manje nou genyen. Alèz. Nou pa gen pwoblèm priyè. Nou ka priye pou tèt nou, nou ka priye pou tèt nou. Nou ka priye pou tèt nou. Baz, chak priyè gen bagay pa yo. Èske ou konvèti deja? Zanmi, ale tande, nou pa gen pwoblèm kòb pa nou pa bezwen. Nou pa bezwen baz, fò mèt ale. Ale. W ap mache Yo kenbe m nan kòlè, yo kenbe m nan kòlè Bondye poutèt pawòl ou a. Yo di m sa Bondye vle pou mwen. Yo di m prè pou m mouri pou ou, Senyè. Bon, men m kanpe la, m manke tonbe. Ebyen oke, ou kenbe m nan kòlè, ou kite m. Repentez-vous, repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Sa pase frè pam, sa pase? Oh, eskize, dezole, paske m wè w ap manje. Eskize m frè m. Wi, m okipe, m ap manje. Bon ok, sa m bezwen di la, m konnen manje a bon vre, fòk nou tout manje pou n ka gen fòs. Men, lesansyèl la, se vi w, lavi w, li pa depan de lòt moun, li depan de Bondye epi ou menm. Se ou pou konn ki chwa w ap fè. Jodi a men sa m bezwen di w. Se tout bagay la, gon kòmansman, gon fen. Jodi a m bezwen pran 5 minit pou lè bese atè a pou bay Bondye lavi w. Paske m pa konn kòman sa ka ye. M pa konn kòman sa ka ye de sere. Jodi a gen la di se ou pa dòmi. Sa m bezwen di w la, èske w bay Bondye lavi w deja? Sa vle di, m mèt tout grangou, pa mwen ki bon pou mwen, pran lavi m pou m pran lavi Bondye pou m manje. Non, e pa sa m di w frè m. Èske w pa ta renmen sove? Wi, m ta renmen sove. Ebyen poukisa w pa fè l kounya a la? Kounya a. Bòs la, si w te konn jan m grangou la m ap manje tout. W ap gentan manje pou mwen. Èske w pa ka fè l kounya a la? Kounya a. Bòs mwen, si w te konn jan m grangou la ankò. Bon, mwen te mande, m konnen w grangou se vre, men se dyab a k ap peze w. Frè m, depi w vle, kounya m ap priye pou ou la. Kounya la menm m ap priye pou ou, depi w vle l. Paske, pa gen anyen ki enpòtan, manje a se vre. Manje a pou yon ti bout tan l ye. Manje pa ka fè anyen pou ou, frè m. Manje pa ka fè anyen pou ou menn. Se pou yon ti bout tan l ye. Poukisa w pa remèt Bondye lavi w? M wè sa nan figi w, ou bezwen fè sa men dyab la peze w. Montre dyab la ou ka fè sa. Ou gran nèg, ou santi bon. Ok frè m, m renmen sa, m renmen sa, ou konn sa k bon, ou konn sa k bon, ou ta renmen pran l enben nou nenpòt kote ye Bondye ka fè mirak avè w. Kòm nou pa lakay la la, pa gen pwoblèm. Depi w ap met ajenou atè a la kounya la m priye pou ou, m priye pou ou, Bondye pa gen yon mirak li pa ka fè frè m. Ap pran levanjil la bòs mwen, piga w kite m grangou bagay pou m pou manje malè pou manje. Non, Bondye, m pral di w, si w wè w asepte Bondye pa nan mizè, konnen w poko asepte Bondye. Mwen ann ale frè m, m ap priye pou ou la kounya la, ou mèt voye bagay atè a la, mwen ok. Ou mèt priye, m ap pa bezwen m pale, m ap priye pou ou. Fèmen je w wi. Bondye gran, Letènèl Toupwisan, jodi a papa, mwen mèt pitit sa nan men w. Sa pastè sa ap mache fè sou katye a la? Se pral pou pastè wi menn ah lap priye pou li e lap vòlè bonbon l ankò wè la m pral filme l pou m blaze l sou rezo a. Bagay la non Senyè. Paske pa gen anyen ankò Bondye ou pa ka fè. Se sèl Bondye ki te la nan tan lontan. Ou menm ki te sove pèp Izrayèl la. Men jodi a mwen mèt pitit sa nan men w. Mwen mete nan men w. Konnen li te nan tou a la. Mwen mèt Senyè. M konnen ou toupisan e m konnen w ap fè tout bagay pou li. Jodi a mwen se pami nou e se Amèn. Apati de jodi a, ou se pitit Bondye. Ou se pitit Bondye. Ou se pitit Bondye. Ok. Ok, mete telefòn nan sou ou pa pran mete telefòn nan sou Men sa k gen men frè m. N ap pral nan legliz la? Oh! Glwa a Bondye. Pwisans pou Bondye. Fanmi! Bon mwen konn se ranje te ranje Bondye fè yon mirak pou ou frèm. Ebyen frèm sa k rete a se li ki te ranje. Kot sa m te gentan manje a? Bondye gentan gen priyè sa m fè pou w se tout bagay. Glwa pou Bondye. Ou mèt ale, ou wè apati de jodi a, non ekri nan liv Bondye a frèm. Depi kounya Bondye kòmanse fè mirak pou ou wi. Mezanmi. Pran ti bonbon an la. Legliz bonè bonè. Ou konn kote legliz la, ou konn kote m mache. Ebyen ok. N ale frè, ou mèt ale. Glwa a Bondye. Glwa, glwa a Dye, glwa a Dye. Gade yon mirak Bondye fè pou ou. Ok. Ok frè m. Kanpe la. Oh. Kisa w ap mache fè la? Sèvitè Bondye ki konsa frè. Sak ki sèvitè Bondye a? Bagay mache w ap regle nan zòn nan la. Talè. Èske w rekonèt mwen? Talè. Ti bonbon sa, sa k te pase li te pran depi maten? An ou kenbe l ou pran l nan men l ou di w ap priye pou li? Ki bonbon li ye la? Bonbon an! Bonbon an la la. Talè, bon m pral fouye w. Bon m fouye, bon m fouye w. Kòman bonbon sou mwen an? An ou pa kwè ou a tout moun ki prèv la w ap plede m pral moutre w. Wè, m pral fout sal ou. M pa bezwen, m pa bezwen wè prèv, m pa bezwen wè prèv. Èske w wè, gade, gade papa, wè, ou wè kote w ap pran bonbon frè nan ba yo an? Talè, pandan w ap di konsa. Wè la, m pral pibliye w sou rezo a pou m fè w kite ti grangou. Ti grangou. Pibliye talè la. Gade, ou fout tou nèt deja. Gade, èske w wè? An e konsa Bondye a? Fè silans. Pandan w ap di m konsa ou pral pibliye m sou rezo a. Ki sou rezo pi bon pase m? Hein? Mwen ki sou rezo pi bon pase m? Yo pi bon pase w. Pastè ki rezo pi bon pase m? W ap pran non Jezi pou w pase nan Boksal. W ap pran. Kòman m ap pran non Jezi pou m pase nan Boksal la? Ok baz, w al wè wè. Depi jodi a w pa pastè pou di sa. W al wè jan yo mare, jan yo ta pral mare Amel Laflè a m pa konnen pou sa m pral fè yo ba yo. Ou pral fè mare? Ti grangou. Bon men wè, bon ap boule kraze m la. M ap gen boule nan mouda w. Dat anba se sa m vin fè nan mouda w la. Kisa?